legliz ou, i gen 8 mwa, se lakay l ap pran legliz la, epi chak mwa i voye yon anvlòp pou bil legliz la peye. Se pa bon manm li ye? I nan syèl deja? Moun ki pa voye a, si yo bon manm, yo bon manm pou Bondye. M pa konnen si yo bon manm pou Bondye, men yo pa bon manm pou mwen. Ou gen 8 mwa ou pa vin la, ou gen 8 mwa ou pa vin la, ou pa voye yon peni la, si se pou ou legliz la fèmen wi. E se chak mwa wi, se chak mwa bil legliz la peye, ou gon elektrisite k ap vini prete 2000 dola nan men w, epi ou gen mortgage legliz la pou peye, epi moun nan, manm nan di se manm legliz la i fè, i gen 8 mwa i pa voye yon peni legliz la epi pastè a pral rele sa bon manm. Mwen ka pral mache, m konn achte figi moun pou m rele w bon manm. Frè Xavier, bwavo pou ou, ou se yon bon manm legliz la. Frè Xavier, nou ta pase tout tan an pou nou di w bòn fèt, paske ou se yon bon manm legliz la. Ou pa lè m te rive kote, lè m te rive sou, lè m te rive sou sè Julienne, nou pa tann m te pran sou sè Julienne. Se konsa nou te lakay ou jodi a pou nou vin reflechi ansanm. Nan videyo ou sot gade a la ou ka wè se yon pastè ki fistre, ki pa kontan. Bil pa nan jwèt avè w. Lè bil la vini frè m, fò l peye. Men èske pastè a te sipoze pale konsa? Antouka, kite yon kòmantè pou nou. Nou konnen yon asanble, sa yo rele legliz la, se yon espas kote ke kretyen vin priye ak adore Senyè a. E pou asanble sa a kapab toujou rete dyanm, fòk kretyen yo kapab kontribiye avèk lajan ke yo genyen pou peye bil legliz la. Men, sa konn rive dèfwa gen kretyen ki pa gen posiblite pou kontribiye pou bay ofrann. Dèfwa yo malad, yo pa al travay, dèfwa tou yo pèdi djòb la. Èske lidè yo mennen ti ankèt pou yo konnen sa? Antouka, nan ka frè a pastè t ap pale a, m panse ke frè sa te ka malad. Konsa tou, li te ka pèdi djòb ke l genyen an. Oubyen, frè a pa nan asanble a ankò. Paske jeneralman gen anpil lidè ki pa menm konnen ki kote fidèl y ap viv, alevwa pou yo ta ba yon ti vizit. Gen anpil ki abandone asanble yo paske yo pa jwenn sa yo rele yon ankadreman e ki chaje avèk lanmou. Pastè a fè konnen frè a pa bay ofrann pandan 8 mwa. A, se yon pakèt tan vre wi. Men èske pastè a te tcheke sou frè entèl? M pa konnen. Pastè a rive menm fè konparezon antre frè X e sè Z. Èske l te dwe fè sa? Antouka, mwen menm pèsonèlman, m panse ke pastè a te ka jere sa yon lòt fason, eseye fè kontak avèk frè ke l di ki pa peye ofrann nan pou l konnen de quoi il en est, sa ki pase. Paske, rete sou chè legliz la pou w ap lage l konsa, epi pou moun ap filme sa w di a lage l sou rezo sosyo yo, li parèt lèd, li parèt lèd. Trè lèd. Antouka, ou menm ki gen yon kòmantè, pa neglije di sa w panse de jan pastè a t ap pale a. Trè enpòtan.